Lè m te fin pèdi manman Lora, manman Lora te fin mouri pa nan kay la, m te wè tan pou m al chache yon fi deyò pou m te kapab. Bon, sa pa ka dire. Bon. Tan pou m al chache yon fi deyò, oubyen tan pou m al nan yon relasyon deyò avèk yon lòt fi, m te chwazi Lora pou l te kapab ranplase manman m. Èske sanw ap mache pou pitit fiw poutèt ou toujou wèl devan jo nan kay lan ak ti bout jup ou di mwens paske pitit fiw twò bèl? Ebyen nan espas kòmantè lan kite kòmantè paw daprè sa w panse de feyton sa. Ebyen feyton sa gen anpil egzanp ensès, se yon feyton kote papa a vyole 2 pitit fi. Si tout fwa w pat ko wè feyton sa ou tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa tou abòne l on fason pou pa rate pyès videyo nou yo e si tout fwa w te gentan abòne chanèl lan nap di w mèsi e pou w wè videyo sa an full vèsyon pase sou chanèl Ricardo Nelson nan on fason pou ka wè videyo sa an full vèsyon ebyen ret gade videyo a jiska lafen avè nou kote nou pral kòmante ansanm. Pwòp pitit ou ap vyole w pa wont, ou menm arive ansent Laura. Gade m nan zye. E pa premye glas li kraze nan gouvènman. Ki radòt sa wap vin di m nan la? E pa mwen k premye fè sa. Gen tout papa k abitye fè sa. Sa k plis touye m nan map plede tout tan map plede pou ou, yap akize mwen menm ki yon enbesil. Map plede pran pou ou. Mwen menm ki konnen w frè levanjil ou ye. M toujou ret frè levanjil. Ou ti bouch ou ki di konsa nan bouch ou a pou w frè levanjil la pou mwen. Map fout kite kay ou a. Mwen kite kay la kote w prale. Ale cheri, sa kap rann mwen sèvis. Si w ale w kite m la pou m soufri, ou mèt tou tiye m ou fini. Ou pa wont pou m tiye w? Ou te vle m al pran tout chay sa mete sou do m? Pa di sa non, padone m non. Menm lanmò pa bezwen non papa. Jezikri te padone, padone papa w non, tanpri. Ale non. Paske si lanmò te bezwen w tap gentan mouri deja. Non, padone pitit mwen, pa ale non. Pa pwoche de mwen non. Mwen ta ajenou non. E nan ka lè pou vyole m chak swa? Mande w padon. Tanpri pitit mwen, mande w padon. Pa ajenou non pye w. Fè sa pou mwen non. Èske yon pitit fi ta sipoze fè papa l konfyans ak 100 pou 100? Ebyen, avan w fè papa w konfyans kanmenm avèk 80 pou 100, chache konnen kiyès li ye. E pèmèt mwen di w sa, moun ki pral fè w yon aksyon, yon zak malonèt pi devan, li ba w plis love. Li moutre w ke ou se ti cheri doudou l, ke ou se tout pou li. Manti. Se yon fason l ap fè pou l ka wè santiman w pou li. Ebyen sa menm rive nan faz manman tou. Gen manman ki arive pran mennaj pitit fi yo. Sa tou se yon vyòl. Ebyen Tania ou te fè papa w twòp konfyans. Ou pat vle kwè si papa w te yon moun k ap fè zak mal. Ou te toujou kwè papa w se te yon levanjil. Ou te fè papa w twòp konfyans Tania. Enben jounen jodi an l oblije vyole konfyans ou. Kòman yon papa ta sipoze fè kanpe pou l ap di aprè manman pitit li fin mouri, li pa oblije al chache lòt fi, li ta oblije ranplase pitit la nan plas manman an. Ebyen fim sa gen anpil egzanp ladan l. Se yon bèl feyiton kote yo moutre w sa k ap fèt nan fim nan e ki fèt anpil fwa nan sosyete ayisyèn nan. E nou menm k ap gade videyo sa, nou konnen sa m ap di an trè byen, gen menm polisye ki arive vyole pitit yo ka prezante plizyè fwa nan sosyete sa. Ebyen, Ricardo Nelson, m p ap ba w manti, se yon bèl reyalizatè. Se yon bèl feyiton, nèg yo byen panse, nèg yo toujou la pou yo bay des egzanp avèk jenès ayisyen an, timoun kou granmoun. Ebyen, si toutfwa w pat ko abòne chanèl lan, al abòne l e abòne chanèl nou an, yon fason pou ka ankouraje nou e ankouraje mesye yo travay pou yo ka atenn ak objektif yo. Ebyen konbyen nan ou menm la kap fè papa w konfyans a 100 pou 100? Daprè sa w sot wè la, ebyen ni Laura ni Tania oblije kite kay lan. Nap gade Maxo kap fè je l chèch kap di, si w kite kay lan pitit fi m, map mouri. Manti, li bezwen fanm on fason lè l bezwen pase anvi l pou l ka mete men sou li. Èske si w te nan plas Tania, ou tap kite kay lan? Reponn. Ou dimwens lè w te gen kouto an, èske w tap fè on zak sou li?